Wi, aktyèlman la, nou nan lari Kwadèboukè, egzakteman, nan moman n ap pale a la, nou Kafou Micho. Ke n ap kontate, nou wè gen 4 machin ki boule. Nou wè se yon gwo bwat, se yon truck ki matrikile CTQ 69 46. Wi, nan moman n ap pale a la, nou nan Kafou Micho, nou wè gen anpil machin ki boule, e jan nou wè la, e jan nou di ke yo te konstate pou moun pa t pran lari, ke nou te konnen byen chèf Lanmò 100 jou ki te di pou okenn anyen aktivite pa reprann. Li te bay delè yon mwa. Sa se yon Nissan Frontier ki boule, jan n ap gade a la. Nou pa ka remake ki nimewo plak li. Byenvini nou nan Machann Zen Ayiti, n ap fè w swiv jan bon jan aktyalite yo la nan Micho, Kafou Micho, Kwadèboukè. E jan nou ye la la, nan Kafou Micho, gen 4 machin ki boule. Se byen di. Wi. Byenvini nan jodi madi 21 septanm 2021. Lè n ap gade byen nou wè ke gen yon Nissan Xterra ki boule. Nou pa ka idantifye nimewo plak li. Se BB 28 929 li ye, imatrikilasyon se BB 28 927 li ye.